Si w al gade sou entènèt la pou w jwenn enspirasyon sou kijan pou fè piknik, rezilta yo tèlman bèl, yo ka fè w ap tann bagay yo bon nan men w pou resi fè yon piknik. Akoz de sa, gen anpil moun ki poko janm ale nan yon piknik. Poutan, fè yon piknik pa konplike non, ou sèlman bezwen yon kote, yon bagay pou transpòte sa w ap itilize yo, yon kouvèti oswa yon gwo moso twal, manje, bwason, kèk reyon solèy si sa posib, epi prevwa yon aktivite pou w fè anplis de manje ak bwè. Ban m eksplike nou kijan ou ka fè yon piknik byen senp lakay ou oswa kay yon zanmi w si w pa ka al lòt kote. Yon piknik se chita atè oswa sou yon tab nan lanati epi gen manje ki pa bezwen chofe ak bwason ki fre. Alorijin, piknik te yon repa kote chak moun vin avèk manje yo epi tout moun manje nan sa lòt yo pote. Men, de nos jours, ou ka fè piknik poukont ou, sou plaj, anndan lakay ou, brèf, kote w vle ak moun ou vle. Yon kote ki gen gazon, pyebwa, se yon kad enteresan anpil. Men si w pa ka jwenn, yon ti moso lakou oswa yon do kay sifi si se ak sa ou gen aksè. Yon eleman enpòtan pou tout piknik, se manje. Men kounya, ki manje? Ankò yon fwa, ou pa bezwen konplike bagay yo. Ou ka chwazi manje ou gen lakay ou deja e ki fasil oubyen rapid pou prepare. Pa bliye pote napkin oswa kouvè. Si sa posib, gen yon bagay dous tou ka trè enteresan men li pa obligatwa. M te gen yon gato, men bonbon, sirèt, donuts te ka byen fè djòb lan tou. Pou bwason an menm, ankò yon fwa, pa ezite itilize sa w genyen si w pa ka achte sa w anvi. Pa egzanp, m te gen yon ti rès kremas e li te byen tonbe! E si w pa gen ankenn bwason sikre oubyen alkolize, pa ezite bwè dlo. Mete li nan yon bèl vè oswa yon bèl po, epi apresye moman an. Se pa sa w ap bwè an ki konte, se jan w chwazi apresye moman an, se jan w chwazi viv sa w ap fè a. Se etadespri w chwazi genyen an. Byen antandi, pa bliye pwofite de reyon solèy yo si w kapab. Men, atansyon wi, itilize krèm solèy si ou genyen, oswa pa rete twò lontan anba solèy cho a paske reyon solèy sa yo ka bay po w pwoblèm si w pa pran prekosyon. Pou eksperyans lan pa chita sou koze manje ak bwè sèlman, ou ka prevwa kèk aktivite tankou ekri, tande mizik, medite, oswa pote liv pou fè lekti menm jan avèk mwen. Epi, pandan ou kouche sou do apre ou fin byen manje, pa bliye pran yon ti tan pou obsève nyaj k ap defile yo si w anvi fè sa. Petèt ke apre yon ti tan w ap menm wè kèk avyon k ap pase anlè a, epi ou pral kite lespri w mennen w nan yon peyi rèv. E pandan tout eksperyans la, pa bliye prete atansyon ak lanati ki antoure w la. Obsève kijan w santi w, kite lavi ki antoure w lan touche w, epi apresye moman an. Menm si piknik ou an ka pa osi bèl ke sa w konn wè yo, sa k enpòtan se ke ou chwazi fè l ak sa w genyen yo. Donk, pa al tann ou gen bèl panye, bèl manje, bèl bwason ak bèl kouvè, annik chache yon kote ki ase bèl e kalm nan je pa w epi ofri tèt ou ti moman womantik sa.